Zanmi m yo, mwen salye nou. Nou pral fè yon ti vizit nan sant komèsyal ki genyen nan vil kote m rete a. Vil sa li rele vil Joliette. Li a 50, 45 a 50 minit de Montréal. Sa pral depan de ki kote ou ye a Montréal. Men, li, ou kapab kondwi 45 a 50 minit. Se yon ti vil, nou kapab di se yon ti vil. Sa m kapab di nou, nou menm ki Ayisyen k ap antre o Kanada, si nou ta fè chwa de vil, de eta oubyen pwovens Kebèk pou nou vin abite, mwen ta sijere nou, nou fè chwa de ti vil yo. Paske, dèfwa lè nou fèk rantre, se vre ke nou rete Monreyal oubyen antanke imigran, sitou Ayisyen yo, yo renmen rete nan kapital oubyen yo renmen rete nan grand vil. Monreyal se kapital ekonomik di Kebèk. Fè ke se pa la kapital, men se li menm ki pi grann vil nan eta Kebèk la. Se li menm tou ki dezyèm, se li menm ki dezyèm pi grann vil apre Toronto. Se eta oubyen pwovens Kebèk la ki dezyèm pi gran o Kanada. Fè ke mwen ta sijere nou, nou fè chwa de vil, banlye yo pafwa, lè w fèk vini nan peyi a, Monreyal, li gen otobis oubyen tren k ap pase chak 10, 15 minit pou al travay, ou gen dwa pako gen machin, men yn fwa ke nou pran kap nou, nou kòmanse, nou gen machin, m ta sijere ke nou fè chwa de, nou fè chwa de vil pwovens yo, pou nou, lè sa nou kapab, l ap pi bon pou nou, pou nou atenn objektif nou pi fasil, gen yon kay, achte yon kay oubyen elve yon fanmi, paske vil sa yo, yo plis sekiritè, yo plis bon pou moun ki gen yon fanmi, pou leve timoun, lekòl yo plis de kalite, tou sa. Fè ke se sa, nou pral fè yon ti vizit nan sant komèsyal ki nan vil de Joliette, la mwen abite, ki gen anviwon 70 mil moun k ap viv ladan l. Gen sa k rele Gran Joliette, men gen vil de Joliette an swa li menm, li gen anviwon 28 mil moun k ap viv ladan l, 28 a 30 mil moun k ap viv ladan l, men li gen yon pakèt lòt ti vil ki toutotou de li menm. Sa vle di, sa k rele Gran Joliette la, w ap jwenn anviwon 70 a 72 mil moun k ap viv ladan l. Nou pral vizite sant komèsyal la, se nan estasyonman ke nou ye la. Nou pral fè yon ti vizit tou piti. Nou pral fè yon ti vizit tou piti nan sant komèsyal la. Nou p ap gentan vizite tout paske nou sot legliz. E fò nou rantre lakay nou tou pou n al manje. Mwen swete ke ti vizit sa, n ap byen renmen li. Sa se sant komèsyal la, nou rantre nan pòt, youn nan pòt yo paske gen plizyè pòt. Fè ke se sa. Nou kòmanse ti vizit nou. Nou kòmanse vizit la. Se yon bèl sant komèsyal. Yon moun ki Monreyal k ap gade m, ki konn Joliette. Se yon sant komèsyal ou kapab konpare prèske avèk Galerie Joliette. Ki trè bèl, ki gen anpil gwo magazen ladan l. Se sa. Nou pral fè yon ti vizit. Yon ti vizit, zanmi m yo. Pa bliye, Joliette a 45 et 50 minutes de Montréal. Se yon bèl ti vil k ap tann nou. Gen anpil pak, gen anpil aktivite pou fè avèk timoun ou. Se yon vil familyal, yon vil ki trè trankil konparativman a Monreyal. Lò Monreyal se anpil trafik, se anpil trafik, se anpil toujou pwoblèm, anpil travo, sa mouvmante anpil a Monreyal. Men isi, isi a Joliette se plis trankil, mwen panse ke w ap gen lapè. Epi se pa yon grann vil tou. Ni pou achte yon kay, ni pou pwogrese nan lavi, m panse ke se ap yon bon chwa l ap ye pou ou. N ap swiv toujou. Nou kontan avèk nou. N ap swiv toujou, se yon bèl sant komèsyal. Yon bèl sant komèsyal. Kèlkeswa aktivite ou bezwen fè, ou kapab vin avèk timoun ou, an fanmi, vin manje. Ou bezwen vin fè acha tou, w ap jwenn li. W ap jwenn anpil magazen ki ladan l. Ben, m te vizite Brezil, mwen wè sant komèsyal Brezil yo, se a 22 zè yo fèmen. Men isit, o Kanada, sant komèsyal yo pa fèmen a 22 zè. Depi a nan la semèn, 5 è, 5 è edmi, 6 è di swa, yo gentan fèmen. Yo gentan fèmen. Men, o Brezil, mwen wè sant komèsyal yo, majorite la semèn se a 22 zè, yo fèmen. Fè ke m te vrèman apresye sa. Paske dèfwa ou pa gen tan pou fè yon, ou pa gen tan pou al magazine, se lè w fin travay apati de 4 è, 5 è, ou kapab al magazine nan fanmi w oubyen pou soti avèk pitit ou lè ou sot lekòl. Fè ke se, li t ap bon tou pou Kanada ta kopye sou le Brezil, kote sant komèsyal. Nou rive kote ki gen pil restoran yo la, moun yo. Kote moun ap manje, ou ka vini an fanmi w, ou ka vini an fanmi, vin manje, pase bon moman ansanm, bay blag. Paske lè w fè aktivite sa yo avèk fanmi w, sa rapwoche w de pitit ou, sa rapwoche w avèk madanm ou, sa rapwoche yon fanmi. Se ekstrèmeman enpòtan. Se pa jis al travay sèlman, peye lekòl pitit nou, fè tout sa nou gen bezwen, men omwen sòti an fanmi se ekstrèmeman enpòtan. Ok, se ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab sòti an fanmi. Sa rapwoche nou, sa fè ke nou plis ini, genyen plis fòn. Fè ke se sa. Antouka, se te yon ti vizit. M panse ke la pwochèn fwa, m ap fè yon vizit ki plis dire plis tan, pou nou kapab wè, omwen paske sant komèsyal la li gran. E m sot legliz, m panse ke pwochèn fwa, n ap kapab fè yon vizit ki kapab di w se trè, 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 trè bo. Se trè bo, se trè bo, se trè bo. Sant komèsyal sa a. Nou nan vil Joliette, pa bliye. Nou pral mete fen, se te yon vizit ke nou t ap fè. E nou fè yon ti vizit. M panse ke nou vizite avèk mwen. Si w genyen, oubyen si w ap viv Monreyal tou, ou ta vle vizite vil sa, gen anpil moun ki Monreyal ki pa konnen. Fò m di nou sa, nou menm Ayisyen, nou pa renmen vizite. Nou rete kwense kote nou ye a. Nou rete se travay sèlman, men lavi a se pa sa. Fòk nou fè sòti avèk fanmi nou. Se ekstrèmeman enpòtan.